vrèman ou t ap ret kote m? Ou t ap ret kote m? E si ou vle, ou ka konprann mwen. Konprann mwen. Poukisa ou vle fin ak vi yon moun ki renmen w? Poutan ou di ou bezwen lanmou ki dous kon rapadou. Gade m nan je, di m verite. M ap mande m, èske se tout bon vre? Mwen kwè nan ou, w ap di m yon dènye mo. Yon dènye mo. Wete m nan chagren, vin met lajwa nan mwen. M santi m blese, dekouraje. Oh yeah. Sèl fwa m te ka rankontre. Sa k gen la, sè pa m? M pa konprann. Di non, e nèg sa, kote l sòti? Mwen m pa konn wè figi moun sa isit la. Kòman zanmi? Ki sòt de zanmi? Bon, mwen chita sou li, bagay nou pase men nan kou, vin zanmi, n ap pale, li prèske boule, zanmi. Non, e pa de se mwen ki ti pa byen, ki konte ansanm avè l. Paske m te m pa ka ale ansanm avè l la. M pa t vle pale ansanm avè l, mwen ale. Pale avè l, sa la. M pa di jan de moun sa mwen, koulè moun sa, m pa vle wè yo la. M pa di moun sa yo mwen m pa fonksyone avèk moun sa yo, m pa vle wè moun sa yo. Kote m sèvi moun sa yo, jan de moun sa yo, m pa di m pa vle wè. Hein? Pa gen travay pou fè lakay la la. Mwen te di la m kanpe pale nan lari. Men a koulè moun sa m te di w pa pale a, koulè moun sa yo. Men ou gen dwa swa se yon bon moun ki gen figi w pale, men pa pou jan de moun sa yo. Yo, patnè, yo, konn sa k pase? Wè, sè m nan, depi w wè l nan lari, fèmen zye w sou li tande, depi w wè l. Men ban m di w. Chemen l pase pi gwo pase la. Men ban m di w. Men ban m di w bagay. Ou pa gen anyen pou di m. Wè, ou pa gen anyen pou di m patnè pa m. Epi m pa vle wè w la, leve sou chèz la menm. Leve, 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 leve sou chèz la menm. Ap fè w tou menm. M pa vle wè w la menm. M pa vle wè w la. Al lòt kote, chèche ran w. Chèche ran w. Sa w fè la menm nan? Sa w fè konsa menm? Gade, w ap fè m fache wi menm. W ap fè m fache. M pa vle fache. Ki chans m ap ba w la? Pa gen chans. Oh, pastè Poul. Sa k pase la patnè pa m? Kòman w ye la menm? Ah, ou gentan al pati la menm? Ou gentan al pati la menm? Ah, sa k pase la menm? Ah, ou nan afè m nan menm. Ou bon. Ah, tèlman bon menm, te bon, te bon, te bon. Men, malchans pou mwen menm, mwen ap antre, mwen avèk bèl la, bèl la vin parèt, bèl la rale chèl anba mwen. Kisa w ap fè nan moman sa? Sa w ap fè fanm nan sou, envite fanm nan sou. Sa w di a pa manti non. Sa w di a pa manti non. Sa w di a pa manti non. Pati, pati, pati. Bagay sa ap domine m anpil. Sèl sa k te ka ede m nan, se yon ti zanmi m nan, ki te ede m chèche. Alo? Wi, Nana? Wi, e Darline? Wi, pi wo lakay la m ye, wi, yon bagay m vle di w. So, silvouplè, ou pa ka desann vin kote m? Ok, dakò. M konte sou ou. Dakò, m ap tann. Salut chérie. Sa k ap fèt la manmi? Kòman ou ye? M pa pli mal e ou menm? Anfòm. Wè m sa k ap pase w konsa? Ou konnen ti patnè m te di w ki t ap pale avè m nan. Ki sa? Fanm nan ap ban m pwoblèm. Anpil pwoblèm wi. Toujou? Toujou l ap ban m pwoblèm. L ap ban m pwoblèm. Lè m di w m gen pwoblèm, m gen pwoblèm pou tout moun. E mwen menm. E sa, e la k bagay la bèl la. Mennaj ou renmen w renmen. W ap pran mennaj ou. E la, e la l bon an. W ap pran mennaj ou. Petèt e pa fò la w pral rete. Sa vre, wè m moute la m vin pran ti van la. M di fò m rele w pou m te ka fè w konn bagay sa ki sa m ap andire lakay sa wi. Franchman m santi tèt mwen chaje lakay la wi. Tou dènyèman m te pran nouvèl, li te jwenn ou ansanm ak eleman, li te vle frape w, bagay sa yo. Sa te bon wi. Bon, mwen m pa gen tan pou m ta rive kote w pou m konn sa k ap pase. Ou wè kounya, li pa la, li soti, m ap desann lakay la kounya menm m pral rele l. M pral rele l nan telefòn pou l ka vin lakay la pou n ka fè ti pale. Paske si m kanpe ap pale ansanm avè l la, m pa konn kote l ap soti. L ap tire kou sou ou. L ap pi mal pou mwen. Enben, kisa w ap fè la? M prale. Men n ap rankontre ankò. Ebyen, oke. N ap kwaze. Dakò. M byen kontan wi, madanm. Oke, kòkòt. Pran prekosyon wi. Dakò, kòkòt. Oke, cheri. Oke. Dakò. Santi m gen pwoblèm. M gen pwoblèm, m santi m gen pwoblèm. Saliva? Alo, te bezwen li. Sa ti nèg sa gen la? Oh oh. Sa w ap fè la? Ah e konsa yo kite w nan kay e wonfle w ap wonfle? M t ap fon ti dòmi matant. Gadon tenten mesye. Ou touye yo Salivat. Oh oh. M pral fè yon apèl la. E vin ba nou. Hein? M pral fè yon apèl la. M gon moun m pral rele k ap vin pale ansanm avè m la. M konnen se gwo tripotay ou ye nan kay la. Non m ap fè w kite. M p ap di sa. Ou touye yo. W ap ban m rès manje a wi. Wi m ap ba w rès manje. Ok, m ap fè rès dòmi an la. Visye. M ap fon dòmi. Wi fè apèl la. Alo? Wi tog wi. Cheri m ap tann ou lakay la. Vin pale w. M ap tann ou kounya. Non frè m nan pa la. Non frè m nan pa la, frè m nan pa la. Yon ti nèg ki ret la, li pap di anyen. Li pap di anyen. Wi pa gen pwoblèm. Li pap di anyen. M ap tann ou. Ok bby. Tchaw m ap tann ou kounya. Ak gen la patnè? Eh? Ak gen la sal li menm? Sal li? Kouman pou m sal li a? Ou wè m lakay mwen w ap di m sal li? Sa fèt la menm. Wi, kot mennaj mwen te vin la wi? M pa konnen, yo mete m veye Fwajil. M pa konnen ni sal li ni mennaj isit la. Fwajil, Fwajil. Frè l la? Wi. E li menm m ap veye. E si Dayin pa la? Bon, m ka di w non, depi w wè e a bouch w ap pale avè m kòmsi pawòl pa m yo pa ka soti. Ale blòdè m ye menn, ou ka pale avè m menn. A monchè, ou pa blòdè vre monchè, ou ta gentan vide sou mwen san konte monchè. A oh! Ale wè manti wi kòk. Ala, si tankou lè w bagay la, m te ka di w kot Dali ye monchè. Di w menm. Ok. E matant m anndan wi, li nan telefòn. Nan telefòn? Wi, l ap kele, l ap kele nan telefòn. Avè m t ap chat la wi. Ay avè w li t ap kele a? E de kele nou ye? Ou konnen, ou konnen. A ben ale non, si ou kite Frajil vin jwenn ou la. M la m ap veye l pou ou. Li veye l mwen? Wi, wi. Ay, ou kore m pou m pa tonbe. A, ou konnen. Al kele pa. Oh, cheri bebe. A mwen cheri. M ap pran w. Ah, sa w fè? Ou konnen m la m ap pran w. Sa w regle? Ou konnen avè w m ap panse sèlman wi. Tèt chaje. Mwen m tou m panse avè w. Ou konnen depi avan depi m te sot travay la se tèt mwen pote m li ban m pwoblèm anpil. Sa, pa manti vre non men. Li ban m pwoblèm men cheri ou konnen. Mennaj ou renmen w. Ah, e pa fòt mwen bebe. Mwen tou. M ap mouri pou ou cheri. Mwen tou. M ap mouri. Sa w fè bebe. Mwen bagay anfòm. Wi, m ap panse avè w tou. Wi. Ou konprann? Salivant. Oh, tonton. Apa w ap dòmi? E, kounya la m wè patwon lan te vin kote w, sa w konn sa avè l la. Patwon lan. Kiyès, kiyès? Youn ki gen je l gen ponyèt, li gen men tou, li te vin la. Bon, tout gen je gen ponyèt, di m kiyès. Ah, sa w Ki koulè machin nan? Sa w t al nan travay makon avè l la. On machin li gen kawotchou. M bezwen misye, mesye. M bezwen misye anpil. Al kote l non. L ale lontan. Wi, wi. Bon, m pa gentan jwenn li. W ap jwenn li sou kouri, wi, li fè kare la. Bon, m prese m wè si m a jwenn li. Al gade w wè si w a jwenn li. Bon, m ap prese m wè si m a jwenn li. Oh, wi, wi. Oh, salut, Pat. Oh. Patnè pa m. Oh, tonton. Sa k ap fèt la? A bò tounen pa bò isit. Ah, ou konnen, wi. Ale nèg 5 goud man, wi. Ah, ou konnen, baz. Kounya w pa pot, oh, w ap vann? Non, non, pwogram sot la, papa. Tèt chaje, m ta renmen ou konnen. Ah, m t al nan pwogram. Fò la pou aji, m tande. Ou t ap pwograme? Hein? Ah, ou konnen pwogram, w ap pran plezi w, men. Tèt chaje, men. Ah. Ah, men, matant mwen pa kite w antre anndan gwo bout bagay sa yo, li pè yo fò ta ban m kenbe yo pou ou. Oh wi, oh wi. M te ka kenbe yo pou ou, wi. Li pè yo, li pè bagay sa yo. Ou pa vòlò l? Non, non, m pa vòlò l. Oh. Non, non. Ki fè w prese konsa? Non, monchè, ou ka ban m kenbe bagay la pou si w antre anndan, matant mwen p ap resevwa avè yo. Men m ba w kenbe. Oh wi. Anndan sa ou ta fè pwogram. Wi, sa gen anpil kleren ladan l. Wi. Anvan tou, ban m pran kou anvan m ale. Apa l ap gade m la twazyèm. E vre? Non. Ou pa wè? Mesye. Ah, e, ban m siye bouch mwen, m pa konn si bwè, m konn bwè. Ah, ou mèt siye a pa plim jo, monchè. Oh, oh. M ap ba w yon bagay, wi, men. Hein? M ap ba w yon bagay. Oh, wi. Ou toujou pote yon lavi mwen, monchè. Toujou pote yon bon lavi pou mwen. Byen jere m, baz. Mèsi anpil. Byen jere m, menn. Wi. Tande? Enhen. Byen jere m, baz. Wè, m pral tèlman byen veye w la. Si frajil vini, m ap gentan fè yon sin. Ok. Ou pa bezwen pè. Ok. M pa t menm manje maten an, vakabon an vin kraze lestomak m la. Ah, bebe! Oh, ou menm, ou pa pale la, cheri. Ah, m nan kay la, m vin kraze. Oh, wi, li di. M apre m pa t pran. Gwòg, gwòg, ban m bon kou gwòg, papa. Oh, mama. Men ou fini ou pa janm di m ki kap fini. Ay la pike. Bon, gade sa menm, ban m pran lòt gwòg ankò. Non, gade m a fè pwogram pa m nan la. E boulèt sa pike. Ya tan lontan m te konn bay bagay sa yo. La m tou bouke la. Se fè m pati la. 50-50 monchè. 50-50. Pase mwen Sa misye gen la? Sa k pase w la? Lè w m esplike w Kot patwon te di ki te vin dèyè m nan? Hein? Kot patwon an? Ou wè m nan pwogram mwen men nou. Nan pwogram, sa k ba w sa radyo sa, sa k ba w l? Yo, ou rekonèt mwen menn? Ay sou, sou. Desann sou. Ey, m ka gade nan je m pou m kouri la wi, bòs la. Enbesil. Oh, oh. M pa okipe w menn. Kon w ka Oh, sa k gen la? Vakabon. Vakabon an vin anmède m nan. Sa k gen? Sa k gen? Sa k gen nan kay la? Kiyès ki mete w nan kay la? Ret la ou menm, ret la, pa gen anyen pou di, ret la ou menm. Wi, di m non. Di m non. Sa k mete w la? Sa k mete w la? Se mennaj mwen. Ou menm m pral pale avè w kounya. W ap di m kiyès ki mete misye anndan? Kiyès ki mete misye anndan? Se mennaj mwen ye. Kilè w te gentan gen mennaj? Li t ap pale avè m. Li t ap pale avè w? Ou te di m ou te gen moun ki t ap pale avè w? Hein? Ou te di m te gen moun ki t ap pale avè w, hein? Ou te di m te gen moun ki t ap pale avè w? Èske w te di m sa? Di m non. Pale m non. Ou te di m sa? Di m kilè ou te di m sa? Di m kilè ou te di m ou te gen mennaj la? Di m kilè? Pale m de sa, di m non. M potko di w. Hein? M potko di w. Sou kont kiyès ou ye nan kay la? Sou kont ou. Hein, ou pa t ko di m? Wi. Si gon bagay k ap fèt, e pa mwen pou di avan. Wi. Hein? M pa di w vakabon sal sa yo m pa vle yo la? Epi piga m wè misye vin la ankò. Piga m wè prit misye vin la ankò. Ok, m p ap kite l vin ankò. Konn kòman m rele? Konn kòman m rele? Frajil. Ou konnen m rele Frajil? Wi. Ebyen m frajil anpil, tande. Fè espò avè m, tande. Ok?